Yeah, nan videyo jodi an la n ap big up Jackie, Riquelme, Johnsley, man, ki te kòmante nan dènye videyo ke nou te lage a, baz. Nan videyo jodi an nou vin pale de kòman ke ou menm ou kapab konvenk yon ti fanm w ap koze k ap di w li gen mennaj, sesi sela, bay. Yo, ebyen e sa n vin jere la, man. Si w konn nan sitiyasyon sa, wè ti fanm nan still toujou ap pale ansanm avè w, epi li menm l ap di w li gen mennaj, men ou pa bezwen bay vag, frè m, sitou lòske w wè ti fanm sa li menm l ap vin eksplike w pwoblèm li gen a mennaj li, frè m. Chak ti pwoblèm li gen a mennaj li, li vin eksplike w. Depi w remake sa nan ti fanm nan, pandan ke ou menm w ap koze ansanm avè l la, baz, m p ap ba w manti, man, se just di tèt ou ti fanm sa deja nan de pla men w, frè m. Ebyen, nan videyo jodi an la, m pral ba w tout teknik, estrateji ke ou menm ou kapab itilize, man, pou arive konvenk ti fanm sa byen rapid, frè m. Se yon bagay konsa l ye. Nou konn sa l ye deja, depi w ap swiv King Love, whatever difikilte ou genyen nan kesyon sediksyon an, man, w ap jwenn solisyon an la. Nou konn sa l ye deja, ti mesye. Si n gen kesyon, n mèt kontinye poze nan kòmantè, m ap reponn nou chak youn apre lòt, man. Epi si n gon bagay sekrè n vle di m, just DM mwen sou Instagram, baz. San pale anpil, ann ale byen rapid. Tande, ti mesye, nou pa ka pran tout bèt sa yo la epi n pa vle di m fè travay la, man. Just peze bouton subscribe la epi aktive ti klòch la, retire l sou pèsonalize, mete l sou tout, YouTube ka fè w konnen chak lè nou lage yon videyo, man. Ou fè l, ebyen w valide wi, frè m. San ke nou p ap bliye di yon gran mèsi a chak grenn moun ki deja abòne, ok. Ann avanse. Yeah, jan m di n nan ti mesye, depi w ap koze a yon ti fanm epi l toujou ap vin eksplike w pwoblèm li gen a mennaj li, baz. Yow, sa s on gwo espas, yon gwo privilèj ke fanm sa li menm li ba ou pou arive konvenk li, frè m. S on bagay konsa l ye. E ou menm premye bagay pou w pa fè, frè m, se pa pale kont nèg li a, man. Ou konprann? Pa pale kont nèg la. Lòske l ap pale, ou mèt kite l pale epi just montre l ke ou menm ou konprann sa l ap di a. Chak li pale, montre l ou konprann li, men pa di anyen kont nèg la. Paske si w al pale kont nèg li a, baz, m garanti w, man, atraksyon ap diminye koz manzè ap santi ke se pou l ka renmen avè w ki fè w ap pale kont nèg li a konsa, man. Yeah, se yon bagay konsa li ye, frè m. E ou menm kòm entèlijan, pa opine de dosye nèg li a, pa bay opinyon w sou nèg li a ditou, man. Se just kite l pale, just kite l wè pwoblèm li pou kò l, kite l jere pwoblèm li, pandan ke ou menm w ap tann li vin dodo nan de pla men w, man. Yeah, se bagay ki klè m di w la wi, baz. Dezyèm bagay w ap fè, man, w ap just veye yon okazyon ke manzè p ap pale de pwoblèm li a mennaj li, pandan w ap pale avè l byen cool konsa. W konprann, si w ka rele l nan apèl, l ap plis an avantaj ou toujou, men depi w rele l nan yon lè ki biza, ou ka just montre l ke se nan 10, 11 è diswa ke ou menm ou gen tan ou ta vle pale ansanm avè l. Fè tout sa k depann de li pou l fè w tande vwa l, man. Yow, tout se may yo ye, man. Just di manzè w ap rele l koz w anvi tande l, yon bagay konsa. E se si ke manzè ap ba w okazyon an kanmenm pou w rele l, e otomatikman ke w fin rele l, ou ka just di l yon pawòl konsa. Bee, ou konnen ke ou merite anpil bagay. Yeah, di manzè yon bagay konsa, man. Se si ke manzè ap mande w kisa l merite a. Ou ka just kontinye pou di l. Pafwa lè m rete m anvi tande w k ap di m kòman jounen w te ye, sa k pa t fè w byen, bagay ki pa t fè w kontan, moun ki te fè w de bagay ki pou deranje w. Yeah, di manzè sa konsa, man. Se si ke manzè pral santi kèt w ap pale nan enterè l la, man. E pandansetan l pa janm konnen si se sa ke mennaj li pa ba li yo ke ou menm w ap ofri l la. Se yon bagay ki klè l ye, frè m. Ou just ap ofri l bagay ke mennaj li pa ba li yo. Endirèkteman w ap ofri l yo, man. W ap ofri l viv alèz, w ap ofri l kè kontan, w ap ofri l jwa, w ap ofri l bagay ki pou pa deranje l, man. Se entèlijans sa pou gen nan game nan wi, frè m. Epi whatever sa l di w la, man, m pa bezwen konn kisa l te di w. Yeah, se sa ke ou menm ou bezwen di yo, se yo k plis enpòtan, man. Ou ka just kontinye pou di l. Serye wi, bee. Se sa k fè dèfwa m santi m ta sere w nan bra m pou m ap pwoteje w kont tout moun ki anpeche w souri. Koz chak lè w souri m santi gen lavi, bee. Yeah, di manzè yon pawòl konsa, man. Se si ke la m garanti w pawòl sa a sifi pou sedwi manzè koz l ap vibre tout anndan l, man. E bagay ki klè m di w la wi, baz. Si w ka itilize teknik sa yo jan m di w la, man, m garanti w w ap sezi wè kòman manzè ap vin dodo nan bra w, man. E whatever jan manzè reponn nan, man, kite manzè pale ba ou, konprann, pa pale de sijè a twòp, eseye chanje sijè a, pale de lòt bagay, man, pale flirte avè l, epi poze w, baz, fè silans, fanm nan ap vin jwenn ou, man, fanm nan ap vin dodo nan bra w. Koz jan de pawòl sa yo pwisan, man, jan w fè l la, m garanti w, ou ofri manzè bagay ke li pa jwenn nan men nèg li a. Baz, si w enterese pou jwenn plis detay toujou sou kòman pou konvenk yon ti fanm k ap plede di w li gen mennaj, sesi sela, bay, ebyen m p ap ba w manti, man, w ap jwenn tout detay yo nan liv sa w ap gade a la ki rele Posede kè yon fi 100% mal alfa, man. Se pou sa liv sa egziste, baz. Si w gen PayPal ak kat de kredi, man, ou kapab just klike sou lyen sa w ap gade nan deskripsyon videyo a oubyen nan tèt seksyon kòmantè pou al achte liv la byen rapid. Men si se Ayiti ou ye oubyen Sendomeng, ou pa gen ni PayPal ni kat de kredi, baz, ou ka just kontakte m sou 2 nimewo telefòn sa w ap gade la ki se +1 347 468 14 78 oubyen +509 48 46 16 38 pou w ka achte liv la byen rapid, man. Se yon bagay konsa li ye. N ap di w like videyo a pou nou. N ap kwaze a la pwochèn. Ciao!